Si Ayiti chanpyon vre, chè nou goumen vre, nou lite, nou fout genyen pari a. Ayiti fout chanpyon vre mesye, fout chanpyon vre, nou chanpyon, nou goumen vre, nou resi chanpyon. Mesye o. Ayiti fout chanpyon mesye, nou goumen, nou lite, Ayiti resi genyen pari a. Depi an 1974 n ap goumen pou n genyen pari a, jodi a nou resi chanpyon, nou resi chanpyon. Mesye, nan kisa Ayiti chanpyon an? Ou ka di m silvouplè? An bon ou pa ayisyen monchè. Ou pa ayisyen, ou pa fè notis, ou pa konn, ou pa tande, ou pa tande bal la gaye nèt, Ayiti chanpyon. An bon ou pa fè notis, chita ap gade, chita ap chat nan telefòn, pa fè notis pou nou sa k ap pase Ayiti. Ayiti resi chanpyon. Monchè di m nan kisa, nan kisa Ayiti chanpyon an? Ou mèt di m nèg pa. Monchè ale vouzan m pa kab si w bezwen konnen, al fè notis w a konnen nan kisa Ayiti chanpyon. Ayiti chanpyon m di w chanpyon. Vouzan pa w monchè. Ki mele m lè w pa di m nan. Ayiti chanpyon. Nou chanpyon. Chanpyon! Nou resi chanpyon ankò. Nou resi genyen. Nou goumen vre nou genyen. Hey mesye! Sa gen madanm? Oh, sa w genyen Ayiti chanpyon nan kisa? An bon, ou pa fè notis? E pa ayisyen w ye? Wè kon bra telefòn nan men nou e chat ase n ap chat nou pa fè notis ou pa konn sa k ap pase nan peyi a madanm. Ou pa konn si Ayiti chanpyon depi 1974 n ap goumen wi. Nou pa janm chanpyon non men ane sa nou resi chanpyon. Wi se ayisyen m ye sa konsène m. Di m nan kisa nou chanpyon? Ou bezwen konn nan kisa w chanpyon an? Kòm nou pa janm fè notis. Nou chanpyon nan touye moun. Nou chanpyon nan lavi chè. Nou chanpyon nan bay moun kout poud. Nou chanpyon nan kraze brize. Bon, an Afrik menm, n al anfas li. An Afrik touye moun li pa leve l. Nou menm nou touye moun nou leve moun, e sa k fè nou chanpyon. Nou chanpyon anfas an Afrik. Ayiti chanpyon! Ayiti chanpyon! Ayiti chanpyon! M konn son bagay serye ou merite on wòch wi. No, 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 no.